Depi m met tèt mwen nan kabann, se ou m wè devan zye m. M pa kache di w sa, m renmen w anpil. Oh, ou serye? M pa sonje pou sa w te pran nimewo m non. Ou genlè bliye pou kisa w te pran nimewo m. Wi mwen sonje. Kiyès k ap kanpe devan yon bote tankou w pou pa fistre w? M panse w te serye wi. M panse w te kenbe mo w wi. Humm. Mwen serye wi. Mwen jis ba w verite a beb. Ou vrèman enpresyone m. M te kontan wè w wi. Epi, m vrèman prese, m pap ka rete. M panse ou gen nimewo m, n ap pale plis, ok? Mèsi cheri pou tan w. De rien. Ebyen ok, m ale. Dakò. Bonswa demwazèl. Bonswa bèl madam. Wi, e yon sèvis wi m t ap mande w silvouplè. Pandan m ap vini nan wout la m pa konn kote telefòn mwen tonbe. Ou ka fè m kado yon minit pou m ka sèlman sone l pou m ka wè ki kote l ye. Minit? An se pou m di yon bip, pou m ka bipe l sèlman pou m ka wè kote l ye, silvouplè. Bon, sa pa anyen non, men m pa fè w konfyans a telefòn nan non, paske vòlè mache tout jan. Ou wè m sanble yon vòlè? Non, pa gen pwoblèm. Silvouplè. Alo? Wi, m se Paola. Silvouplè, telefòn mwen tonbe. Epi ok, di m kote w ye m ap rive sou ou kounye a. M ap vini wi, rete tann mwen silvouplè. Ok, ok, mèsi anpil, ou p ap pèdi tan. Dakò. Mèsi wi. De rien. Ebyen ok. Papa, m vle poze w yon kesyon. Pale avè m non pitit mwen. Èske nan moman jenès ou, sa poko janm rive pou w damou yon fi? Pandan w damou fi sa, epi fi sa li menm li damou w tou, men l pa vle renmen avè w, li jis ap goumen ak yon fòs ki twò pou li. Wi, sa te rive m yon fwa. Monchè, pou byen di w, ou wè mo chantaj, ou itilize l pou bagay ke ou renmen. Ou wè yon ti bagay ke ou fè, yon ti senp jès ke ou fè, li kont e li sifi pou kapab konvenk yon fi. M santi w ap byen pale papa. Esplike m, nan ki sans? Gwosè zye yon fi, se gwosè sa tou satisfaksyon l ye. Pou onore l e jwi moman sa ke li wè, ke l ap viv la. Yon senp ti flè ke ou ofri moun sa, li sifi pou moun sa kapab rete nan de pla men w. Alò, nou kapab di pou l tonbe nan men w, pitit mwen. M konprann, papa. M santi w ap byen pale. Ah bon! Bagay la kòmanse pran yon lòt faz nan men m. Cassandra vle tounen sou desizyon l? li vle renmen ak tou mwen. Fòk mwen kreye yon fason kanmenm pou m kraze sa. M ap mete kran. M ap di Floman sa, m konnen. A 95 pousan chans, m konnen l p ap dakò, paske l damou ti soufri l la. Wè la, m nève. M ap mache anba tè. M ap moute mòn, wè Floman, fòk mwen genyen l. E m ap kraze sa. Diana, ou nan konba. An nou dekase. Itilize tout fòs ou, tout enèji ou. Bay sa menm ou pa menm posede. Apre sa, w a ban m rezilta. Papa, m pa regrèt ke m te gen ou kòm papa. Paske nan moman m fèb yo, ou toujou la pou rekonfòte m. Franchman, a chak moman, a chak enstan, m pa janm regrèt ke m gen ou kòm papa. M renmen w papa. Se nòmal. Se pitit mwen ou ye, se mwen ki pou pale ansanm avè w. Sa fè m plezi. An menm tan, m gen mal ouvè lòt bò a la. Te m antre al prepare manje. Ebyen, talè konsa pitit mwen. Dakò papa. Oh! Bonswa Pao, kòman w ye? M pa pi mal non. M byen gras a Dye. Kot Floman li pa la? Floman la wi. M t apèn ap pale avèk li la. M ap rele l pou ou. Mwen e gwo nè bòs la. Anben manman, e sa wi. Ebyen rele l mwen non. M kontan wè w wi. Ok, m ap vini. Dakò. Di m non Wadè man, kijan w te pase avèk randevou w lan? Monchè, m pa ka di w ni byen, ni mal. Tou senpleman, ou konn se premye rankont mwen avèk manzè. Men li di m li gen moun. Men, nou ti espwa toujou. Li di m nou ka pale. Ebyen, li bon wi freo. Depi moun nan asepte pran pawòl nan men w. Bon, kòman jan m di w la frè? Mwen di w gen espwa deja. N ap swiv. Bro, pandan m sòti la menn, m kwaze ak ti pa m nan. Monchè m p ap ba w manti, m met lirik sou li wi. Oh! Sa w di m la bro? Hey! Ebyen w byen pase menn! Oh Paola! Sa n ap fè? Ah, ou pa m la. Si m pa chache w ou pa p wè m. E pa sa non Paola. Defwa e tan wi. M kontan wè w wi. Depi kilè m pa wè w menm mwen? Apa w wè m jodi a? E flè w ap voye, w ap pi bèl, w ap pi gwo. Felisitasyon. Mèsi. Ou pa mal tou non. Depi w. Fè m pase mande m avè w. E èske w kwè nan lanmou an premye vi? Bon, pou mwen menm m te ka di w rezon. Paske yon senp rega pandan yon segond sifi pou w renmen yon moun ke w pral pase tout rès vi w avè l. Monchè, mwen kwaze avèk yon moun premyè fwa. An nou di pa t menm te gon salitasyon antre nou menm epi m tonbe damou. Men, èske w pale ak moun nan deja? M pale ansanm avè l, men tankou m pa satisfè de li. M pa konnen si se paske l timid oubyen sa k pase. M poko rejwenn mwen nan li menm non. E poutan bro, timidite a anvayi m menn, m manke bèbè wi. Apa w ap ri menn? Sa w di la bro, ou serye menn? Wi menn, m pap kache di w nimewo a tonbe wi. Ah monchè, ou fon bagay kanmenm pou nimewo a tonbe. Gen espwa monchè. Oh oh. Wi bro, m pa rete non menn. N ap wè nan baz la pita. Soso soso. Bweda bweda. Siyè. On nèg chita pou l di m konsa menn, timidite anvayi l devan on fanm mesye. Gen nèg ki gou anpil mesye. Tou lè misye nan baz la, misye ouvè kò l, panse se li tout bagay menn. Kon timidite anvayi l. Siyè, se papa. Bon Paola, kote w konn pase pou w wè yo konstwi yon kay pandan yon sèl jou? E pwoblèm sa m gen avè w la? Lè m mande w yon konsèy ou gon pakèt pa ki rapò kay genyen avèk sa m di w la la? Bon Paola, kòman w pral vle pou w jwenn nan yon sèl moun tout sa w ap chèche? Sa pap janm posib. Ou ka jwenn yon 75 pousan, men rès la, met nan tèt ou se ou menm ki pral ogmante. Bon, m konprann sa w di a wi. Men, kòm yo di moun pa gade moun sou aparans, paske mwen, jan m wè mesye sa ap mache la, pou mwen menm, m panse se yon moun depi lwen m ki ta pral lage koze sou mwen. Ou pa konprann. Bon, Paola, afè de pou di ou panse l ta pral vide pawòl sou ou kèk. Ban m di w, tout gason pa menm jan. E aprann ke moun nan wè w pou la premyè fwa, timidite l ka anpeche l di w tout sa ke l te kapab di w. So, sa ke m te ka konseye w, swiv kè w, pasyante, epi m panse ke tout bagay ka chanje. Depi gou vwè lanmou. Ok. E, bon, kòm yo toujou di konsa depi w renmen yon moun ou ka, ou kòmsi ou ka chanje moun nan. Men, m ap gade m wè kijan m ka jere sa. Antouka, m kontan wè w wi tande. Mwen tou, bon, m t ap sòti la tou. N ap tou sòti ansanm? Dakò. Kòman w te rele m? M panse ke mwen avè w kounye a. Vrèman bèl wi cheri. Cheri, mwen pa kache di w. Wè depi lè nou te rankontre a, m santi ou se yon pati nan kò m ke m pa t janm panse ke m te gen nan mwen menm. Men lè mwen vin rankontre w, mwen remake mwen te manke yon bagay ki fè kò m byen cheri, ki se ou menm. Waw! Ou konn yon bagay? Ou fè m anvi anbwose w. Pou m mete tèt mwen sou lestoma w. Pou bouch ou nan zòrèy mwen. Pou menm van k ap pase pa koute yon ti kal nan pawòl w ap di m yo. Anverite, ou prèske fè m bliye kiyès mwen ye. Waw, Andomina, ou konnen mwen regrèt mwen pa t vòlè yon bo nan bouch ou. Paske a chak fwa mwen gade foto w sou telefòn mwen, mwen santi m ta manje telefòn mwen. Freo, di m non, kòman w kite moun yo an pwovens? Ah sista ou konnen, bagay konsi konsa, men se pa paske gen bon vi. Tèt chaje freo, bagay yo anpil. Sista, men m remake ou tris anpil, di m non sa k ap pase konsa? Mwen pa gen anyen non freo, ou konnen mwen kòmanse antre nan laj, gen kèk bagay fò m chanje nan mwen. Men sista m pa, ou pa m pa t konnen w te konn konsa. Di m sa k ap pase. Oh, telefòn mwen ap sone wi. Kiyès k ap rele m la? Floman. Alo? Kòman w ye? Ou bezwen m? Ebyen vin kote m lakay la. Ok, m ap tann ou. Mwen pa kache di w, se premye fwa mwen damou. Waw Si m di w se premye fwa mwen damou, se pi gwo manti mwen te ka bay. Men, m ka di w se premye fwa m jwenn yon gason mete m nan pozisyon sa. Waw wi, ou te poze m kesyon sa deja e m ap reponn li ankò. Ou jis enspire m bèl pawòl. Depi w bò kote m, zye w se tankou yon liv ki ouvri. M wè tout bonè m, m wè tout santiman m ladan l. E se la enspirasyon m sòti pou m jis fè w santi ke w domine m. Se pa sèl ou ki domine. Mwen tou, ou nan sans mwen. Sa vle di, nou renmen? Ah wi. Vrèman mwen te yon bonè. E m santi ke ou remèt mwen kle kè w. M pa vle parèt kòm yon gason kòmsi ou te ki te dezante nan vi w, ki te brize w. Paske m jis vle fè w santi sa m santi an menm jan w fè m santi tout sa w santi yo. Ok dakò. M vrèman kontan cheri. Paske jounen jodi an la, m pa strese, m pa gen depresyon, m santi m an jwa. Ou mèt kwè m, depi jodi a m avè w. Antouka, randevou ankò. M prale wi. Ou pral kondwi? Bon, si l ap posib, ou ka tann. Li pa ka pa posib. W ap chita? Love, al pran chèz dèyè a mwen, silvouplè. Ok. Fè rapid wi. Talè, m voye yon chèz pou ou. Dakò. Vini, sista. Mete l la. M ka chita la? Wi, ou ka chita. Chita non. Kòman w ye? Toujou menm bagay yo. Kòman sa? Cassandra, ou konn yon bagay? Jodi a, m vle divòse. Wi Cassandra, jodi a m vle divòse ak Solitude. E m vle se ou ki pou konplis nan separasyon sa. M vle se ou menm ki pou koz separasyon an. Ou serye la Florman? Wi Cassandra. E se youn nan rezon ki fè m deside ofri w flè sa jodi a. Pa gade l kòm yon senp ti flè, men gade l tankou se kè m. Si w resevwa l, se kè m ke w resevwa. Men si w rejete l tou, se kè m ke w rejete. Men tanpri, pa fè m wont. Pa repouse m Cassandra. Mwen renmen w. Asèpte l. Vrèman bèl. Men avan tou, ban m poze w yon kesyon. Si m ta remèt ou vi m, kisa w pwomèt mwen Olivier? Tout senserite m ak tout lwayote m cheri. Ou mèt fè m konfyans. Humm ok, m ap eseye. Sa vle di, nou renmen? Ah wi!